Yanm ti poul. Kiyès sa? Black J. Antre non. Get up. Oh, frè. Ou pa chita la pito, men? Non, m bo la. Chita la, monchè. Non, m bo la, m bo la, m bo la. Bon, pa menm rele nou epi w ateri, men. Se, depi maten m pa pran anyen non, mesye. Si tèlman grangou la, men, depi maten, men. Gwo trip t ap vale ti trip, wi. M pi mal pase w wi kounya. Kounya n ap pran yon bagay wi frè. Fòkè. Grangou la, mesye, grangou. E pa pase m. Wap pa vòlè. Pa byen. Se grangou nan vant pa dous non mesye. Se. Kòman ti sè w la ye menm? Li anfòm, li anfòm. Ak Jezi. Ti poul sa yo bon menm. Grangou nan vant pa dous non mesye. Mesye, si w konn sa k pase la mesye, nèg la ap manje yon asyèt manje menn, menm yon fri l pa ofri nèg la non menn. Sa w di m la? Nèg sa mechan monchè. Men nèg ki fòkè wi. Monchè. Ou gen pwoblèm sa lòt nèg la te byen grangou wi. Anpil. Misye te grangou anpil menn. Misye pa t bon menm. Misye mechan. Gen Ayisyen konsa wi. Sa tout bagay anfòm menn. Malman, malman, malman. Sa se. Fè l femèl man pito man. Ok, salye manman w mwen tande, di l voye salye tande. M ap fè sa. E pa maten pa al jwe foutbòl menn, sa k pase menm? Nèg pa bon monchè. Depi maten nèg poko pran anyen non menn. Anyen menm non frè. Pita n ap ba w ti kleren tande baz. Tcheke nou pita. M pa konnen, m ka vini, m ka pa vini. Ap vini monchè, kleren. M ka vini, m ka pa vini, m pa konnen. Sa w gen la menm? M pa gen anyen non. M pa gen anyen. Ou pa travay demen? M prale. Fò w ale baz. Vyann nan te bon. Ale mesye. Zil peyi. Oh, granm maten sa, sa w pral fè menm? Ale. Ah bon avè nou la. Ah monchè, granm maten sa menm. Ale. Men salye manman mwen ti sè w la, papa w tande. Bon vwayaj frè m. Sèlman m ap vin nan antèman. Swete lanmò pou moun mesye. Nou ka karese Ayisyen rayi moun pou tout bagay. Men Patrick ou fòkè menn, wap lè a ti kal manje tout istwa sa nèg la ap ba ou menn. Ou pa konnen sa nou tap manje a. Ah men pa t ase non papa, jan ti diri sa byen bon menn. E poul li ye.